Zanmi an, kijan nou ye? E ou menm k ap kouri a, vini, vin tande. Sa m pral di w la, l ap enpòtan. E w ap renmen sa m pral di a tou. Non pa m se Rose Carline Grand Pierre. M vin prezante nou yon cho ki rele Tizè. Kisa Tizè a ye? Ebyen, Tizè se yon cho, jan w wè m di w lan, k ap prezante pa oubyen mwen menm, Rose Carline Grand Pierre, oubyen Mackenzie Jeune ki jodi a dèyè kamera a. Tizè gen pou objektif pou l montre w kòman atis lan fè kòmanse de A pou l rive a Z. Pwosesis atistik lan, kijan l fè reyalize. Se pa du jour au lendemain, n ap pran egzanp sou mizik, ke on atis akouche on chante ke w ap fredone tout la sent jounen. Se pa annik rete l rete konsa. Li kòmanse, li met mizik li, se genyen ki fè pawòl lan anvan, genyen se mizik yo mete aprè, genyen, chak moun fonksyone on jan. Eben, jodi a, nan Tizè, w ap kapab dekouvri tout pwosesis sa yo. Lè m pale nou de atis, m pa sèlman pale de mizisyen, de chantè. Non! Gen tout lòt atis yo. Gen atis pent, gen skilptè, tout lòt atis yo. Yo chak ap vin la a. Se pa mwen menm non, oubyen Mackendy k ap vin esplike nou. Se yo menm k ap vini avèk pwòp mo pa yo, ap vin esplike nou kisa yo te fè ki pa t mache e kisa yo fè pou kounye a la, sa k pa t reyisi dans le passé a vin on siksè. Paske objektif lan, se fè nou menm ki se konsomatè yo plezi. Donk, vin aprann kisa ki fè yo jodi a se idòl nou. Tizè, swiv nou. Kòman enspirasyon Dòk Dji, pwosesis enspirasyon l, kòman l ye? E paske m konnen gen de moun lè y ap enspire, yo gen melodi a dabò, apre sa y al met pawòl sou li, oubyen yo gen beat lan dabò, y al met pawòl. Pa w la, kòman l ye? Kòman enspire pwosesis la ye? Li vini nan tout fason w di yo. M jwenn yo tout fason. Paske gen yon mizik tou dènyèman la m fè sou pwojè ke m pral sòti la an anglè. M te gen ton sa depi ane pase sa, depi 2022 m te Orlando, M te bò Disney, m ap mache ak kèk zanmi, epi ide a vin nan bouch mwen, m ap fredone, m rekòd li. Epi, lè m ap al fè pwojè san pawòl. M jis ap fredone melodi an, epi m ap frape men m, tankou se kòmsi m te gen kick la menm. Epi gen yon zanmi ki di m, a men, poukisa w pa eseye fè rap an anglè? Men se yon risk ke m pa t vle pran. M di, a, ou konnen kritik bagay sa. M di, you know what, ban m eseye. Gen de zanmi ki di w yon bagay, se petèt li wè yon bagay ke ou menm ou pa wè. Epi, m eseye, m tcheke misye, m fè misye ekri l pou mwen, m di misye men ton an, misye respekte ton an, li ekri anglè a pou mwen, m aprann li. E men kòman yon premye ide vini. Si n ap raple nou, Ayiti pa New York City Rock Fam, menm jan ankò. Beat la e mwen k fredone la bouch mwen Nagswell. E kouvrefe, kanaval, britalon, kikit, menm jan. Nou konprann? E gen mizik tou, lè m jwenn beat yo tankou men vibe la, se beat lan ki vin fè refren an. Ou konprann? Gen defwa, li vin pi fasil lè ou gen beat lan pou fè refren an. Men defwa, lè w konnen ou pral pase pwosesis, ou gen ide beat lan pou al fè beat lan, epi pou w al nan re-ekri pou jwenn ton bagay sa yo, li pran plis tan. Men lè tankou Nax voye beat, li di, mesye, men beat sa yo travay. Yon moman, ou k ap tande beat lan, m ap al travay, sitou le maten lè m pral travay, se lè sa ide vini pi plis nan tèt mwen. Lè sa yo, lari a kalm, pa gen bri, w ap tande mizik lan. M ta pral poze w kesyon sa, m pral mande w ki lè ki pi pwopis pou enspirasyon vini. Bon, se le maten, lè m nan lè kalm yo, lè pa gen moun, tankou de inè di maten pou rive jiska senkè di maten, se lè sa yo m plis jwenn feeling yo. Gen defwa m rezine m fè nan studio, m tann tout moun dòmi, m ouvè son m fò, m relax mwen pou kont mwen epi m jwenn feeling yo pi byen. Oubyen, mwen m se yon nèg tou defwa si m kole tou m gon zanmi m konnen k ka ede m nan yon bagay, m rele l m di yo m kole la, yo ka dekole m konnen ide sa plis ale nan lin pa w. Epi m avanse bay mwen biznis m ap fè mwen, m pa gen tan m ap pèdi nan yon mizik, ou konprann sa m di w, mwen m pa nèg tou ki nan ekri mizik met la. M ka, m gen ton an m sere l. Men tankou ekri mizik lan, kòmsi m kite l nan kaye la, non, sa yo kreye fristrasyon twòp. M konn wè de nèg ki gen kaye ki di, oh gad yon nèg ki fè yon vye mizik l ap mennen epi mwen m gen yon kaye m pa ka mennen. M di kèt, m pa ta renmen yon jou m rive nan yon ide konsa. Ou konprann? Se sa k fè m fè mizik nan lè m bezwen mizik lan. Bon, sa biza paske, e lè m di w sa biza la, se pa pou ri non. Paske m t ap pale a yon atis, paske majorite moun ke m mande, ke m poze kesyon sa a, se lè yo nan silans oubyen lè yo avan jou oubyen nan nwit. E lè sa yo ki meyè fason, yeah. M gen yon atis ke m te, yon atis gospel, Abimael, misye di m se lè l ap kondwi. Sa rive m anpil lè m ap kondwi. Anpil. Lè w ap kondwi, lè m ap kondwi, wè lè m ap kondwi, m ap tande lòt mizik. E sa k fè, nan machin mwen, m toujou make sure telefòn mwen pa twò konplike pou m jwenn li, si gon bagay vini m kouri rekòd li. Tankou dènyèman, m gen yon dènye ide, yon mizik legliz manman m te konn chante anpil. Men tout lòt jan m ap annwiye pou refè m sonje pou m ka rejwenn ide an, menm li li poko sonje sa m vle di l la. Paske genlè li twouve m pa nan liy pa l la menm. Men se yon bagay ke m konn tande manman m chante. Epi m ap fredone bagay la, m di kèt bagay sa ka fè yon drill, m ka fè yon bagay. Epi gen yon nèg k ap travay avè m, misye tèlman pale nan tèt mwen, li fè bagay la kouri. Men m ta pral poze w, m ta pral poze w yon kesyon ki gen rapò avèk sa. Paske, m konn ki sa, ki fristrasyon sa genyen lè w ap chache yon enspirasyon epi ou bliye l. Oh, bagay ki ka fè w fou. Sa rive w souvan? Sa rive m, ann di 7 fwa deja. M kontwole menm, 7 fwa sa rive m. E ide sa yo, sa k dwòl la nan 7 sa m pèdi yo, gen 2 nan yo m tande yon lòt moun fè yo. Se kòmsi bagay la te vin jwenn mwen, m pa pran l, l al jwenn yon lòt moun. Se konsa mizik ye. Pase l ap pase, si w jwenn li se byen k cho kenbe l. E depi w kenbe l, ou record l, ou ka retande l, li p ap janm al jwenn yon lòt moun. Yeah. Men tou, si w bliye l, e m pa kwè lè w ap rejwenn li, w ap rejwenn li menm jan an non. Menm. Li pa fasil tou. Li p ap vin jwenn ou ankò, ou mèt kwè m. Non, li fò posib pou l pa vin jwenn ou. Pa vin jwenn ou. Men menm si w ta vin jwenn yon bagay ki apeprè li menm, li pa fouti sa w te pèdi a. Men gon mizik tou, yon fwa yon nèg envite m, se kòmsi mwen se yon mizik m konn tande deja pou m featuring. Kèt, se apre m vin aprann kòmsi se te kòm yon dejavu, m wè kèt, se yon mizik ki te gentan vin jwenn mwen kay jwenn misye, epi pa aza misye envite m sou mizik lan. E se youn nan mizik m estime nan featuring ke m fè ke m te trè renmen, ke m te patisipe, se pa bay misye, m te mande l pou l peye m pou li, m biznis, m te tèlman renmen ide a, m wè se yon bagay ke m te viv deja, epi m fè l ansanm avè l menm. Ok. Yeah. Èske Doc G te panse l t ap vin yon rapè oubyen yon atis yon fwa nan vi l? Monchè, m te vle entegre mizik, men m pa t vle entegre mizik pou devan sèn nan kòm nèg ki kenbe mikwo. M te plis wè m kòm yon nèg k ap sipòte nèg ki pi fò yo, k ap mete lòd, k ap chache. Paske se wòl sa m te jwe anvan nan Rockfam. Zafè premye albòm Rockfam, gen nan mizik yo, se kole pyese m fè nan studio a. M tèlman ap bwase lari pou m jwenn sponsò, pou m jwenn gaz. Lè Wallace rele m vin pran gaz, met nan do m pou m vin pote nan Planèt Kreyòl pou nèg yo rekòd. Lè nèg ap rekòd, m fatige, m konn nan kamyonèt m ap pase mizè bèg nan do m, nèg yo ap rekòd epi lè m rive m di mesye m pa gen enspirasyon ankò non. E ban m wè ki ba k te rete. Paske nou pa t konn kote w ba yo. M pran 2 nan men Big Jim, m pran 2 nan men Pikan. Epi m pran 2 nan men lòt, m fè yon 8 ba epi m fini. Ou konprann? Men pa kont, nan Rockfam, mizik ke m gen k pi mache yo, yo soti 100 pou 100 de mwen. Ok. Ou konprann sa m di w la? Mizik moun te pi renmen yo. Egzanp, Kole Sere, ou konprann? Kiyès ankò m ka di? Lanmou Lekòl. Ide sa yo soti 100 pou 100 de mwen menm. Ou konprann sa m di w? E mizik solo pa m, petèt si m gen, ann di, on santèn mizik solo, e pwojè albòm mwen, mixtape e konpilasyon e dòt, m kapab di petèt ka gen on 4, 5, on nèg ki ka di kèt mizik sa sanble m fè w kado l. Men tout ide m toujou soti de mwen. M pa, m toujou pi konfòtab lè m vin a ide an, menm lè on nèg kapab ede m ekri on mizik, ou kapab sèvi m kòm on gòswadè, nenpòt sa l ye, m pa gen pwoblèm a sa. Mwen menm, m di w se biznisman mwen, m pa gen tan m pèdi. Tout tan nèg, si on nèg pote on bagay ba ou, se pou ou la inivè a te rezève l. Ou mèt kwè m. Ou konprann sa m di w? Men, m renmen ide jeneral la fò l soti de mwen. Sa vle di aranjman final la se mwen k pou fè l, fò l mwen menm pou m konfòtab. Ok. So, Doc G, èske e sa konn rive w ke ou patisipe nan yon pwojè avèk yon moun, epi moun nan pa, e lè w wè pwojè a sòti, ou toujou sou li oubyen ou wè touch ou, men e ou pa jwenn kredi a, moun nan pa ba w kredi a? Wi, ah monchè, chaje, chaje sa. Men, sa k fè m pa bay sa enpòtans, m jis di moun sa ou jis p ap jwenn mwen ankò. M pa gen m pral nan di se entèl, sesi, sela, nan, m pa la, mwen menm, m pa la ditou, ou konprann? Men, nou ka toujou, n ap toujou ret patnè, n ap toujou rilaks, ou peye m, m ap travay yon lòt travay. Men, fè l nan sans ke m te fè l avèk kè m pou ou, kote ke ou pa ban m kredi an, ou p ap jwenn mwen nan sans sa ankò. Yes, li jwenn ou pou yon dènye fwa, yon sèl fwa l sèvi avè w. Yon sèl fwa, wi, ou kite moun nan men, ou konprann? L ap al fè yon lòt sa, l ap rive yon moman kote l ap fè twòp moun sa, li p ap jwenn moun pou ede l ankò. L ap detwi tèt li pou kont li. Doc G se premye atis ki parèt an solo e nan Rockfam. E m sonje lè w sòti, e se ou k te, ann di se ou k te pi, ann di popilè nan gwoup la. Tout gwoup la te popilè, tout nèg yo te popilè, men se ou k te pi popilè. Pa rapò avèk sa, kòman nèg yo te akeyi pwojè solo yo? Ok. Pwojè solo yo kòmanse nan Rockfam, m kwè se Big Jim ki te fè premye avèk Kizi ki te patisipe nan Solèy Sound System, yon mizik m kwè, Mwen ta swete tout sa w ap di yo. Men se yon mizik ki te nan yon konkou, men anpil moun te renmen li. Men ann di pi gwo. Men pa t vrèman yon solo solo. Wè, men pi gwo firè ki fèt nan solo nan Rockfam, se mwen menm avèk Men Vibe la. Yeah, se ou ki te kòmanse. Yes, avèk Men Vibe la. Epi, ban m di w, sa k fè li te kreye ti pwoblèm pou ki rezon? Paske pa gen yon nèg ki te vle gwoup lan kraze. Paske lè nèg yo te vin wè jan sa pase nan lòt kote, yo te vin met nan tèt yo ke Doc J kapab kite Rockfam, Doc J ka vin kreye andikap pou Rockfam, li t ap toujou kreye yon pwoblèm. Ou konprann sa m di w? Se de bagay, ban m di w, gen de bagay ke m te chwazi evite dès le début paske m konnen nou t ap goumen, nou te gen yon, ann di yon motivasyon, se te a kè nou t ap fè sa n t ap fè a. Rockfam pa fèt se lajan ki te fè l fèt. Se lanmou, ou konprann? Nou te santi gen yon defi pou n leve, nou estime ke nèg ki te la anvan, ki plede pase yo, kraze yo, bòykote yo, nou di nou menm nou vle ke nou se dènye gwoup pou yo bòykote, pou pa janm gen sa ankò. Ay! Ou pa fouti di m ou pa t kontan. Atis la depoze, pa vre? Li ba w tout cheminman l. Li di w tout sa l fè pou l rive kote l ye jodi a, pa vre? Enben, nou gen lòt toujou wi. Chaje lòt k ap vini. Chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive ba w sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou.